Ghoster quelqu'un, est-ce que c'est une bonne attitude à adopter? Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou, Tayou la Luchadora ki antre lakay ou avèk yon bèl seri videyo. M espere ou va renmen l. Avan tou, pa bliye ba nou yon like, abòne si w poko fè sa kounya, epi tou kite yon kòmantè pou nou. Ghosting someone, what's the meaning? Se yon mo an anglè ki sinifye an fransè mettre une personne en pause, ignorer quelqu'un sans aucun motif. Nou pral pale de sa. Èske sa poko rive nou timoun, tankou nou gen yon zanmi nou, yon fanmi nou, yon moun nou rekonèt, yon konesans, ki annik rete konsa ou t ap konvèse avè l e nou t ap etabli yon bèl koneksyon, boum, moun nan rete konsa, ou pa tande nouvèl li, moun nan e pa aksidan l fè, moun nan se pa anyen l genyen. Moun nan p ap travèse yon moman kòmsi depresyon, paske sa konn pouse moun nan fè sa, moun nan rete konsa, li foli. Li foli yon premye fwa, ou pa di anyen, w ap swiv. Li foli yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, ou menm ou kontinye kite l ap foli. Ok? E sa ki sinifi ghosting. Èske se yon bon bagay pou fè avèk yon moun? Ditou. Pa janm asepte yon moun ghoste w san okenn motif mes amours. Ke w te fi k ap gad videyo sa, ke w te gason. Paske avan tou, avan tout bagay, se yon mank de respè li ye. Ou pa sipoze ap ghoste yon moun jis paske e pou le malin plezi ou santi w ta fè sa nan moman, jis paske pou mete an valè kote sediktè, jis paske ou anvi fè sa, non. Se yon mank de respè. Si w pa konn, si w pa t konn sa, mwen aprann ou sa. Se yon mank de respè vizavi a la pèsòn. Kounya la menm mes chouchous, on moun fè w sa, jisteman ou menm ou pa gen yon lòt bagay pou fè. Jis pandan moun nan tou ghoste w lan, jis tou retire moun sa nan list ou. Ni antanke zanmi, ni antanke fanmi, ni antanke yon moun ou te gen yon relasyon santimantal, amourez ansanm avè l. Paske au fil du temps, moun sa pran le mal et plaisir pou l fè sa. Si w wè moun nan fè ou sa an premye fwa, aprè li retounen vin pale avè w, swiv. Men pa asepte yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Paske se yon mank de respè, l ap kontinye fè w li jiskaske li pa kapab ankò. Yon moun fè w sa mes amours, pa kontinye nan relasyon sa ansanm avèk moun sa, paske moun sa p ap janm respekte w. Si e te mennaj ou, menm si l arive marye avè w, l ap fè w menm bagay la san ankenn rezon. Si e te yon zanmi w, l ap kontinye fè w sa jis paske li pa gen okenn respè pou ou. Sa fè pati de lavi. Ou dwe respekte yon moun an amitye oubyen an amou. Ou pa sipoze ap ghoste yon moun, kòmsi mete w yon kote fantom jis paske pou ap swiv moun nan, san moun nan pa fè w ankenn bagay, aprè pou retounen, pou retounen kòmsi, kòm la pli bèl, tankou yon moun ki pa t janm te gen anyen ansanm avèk moun nan, jis paske w te gen anvi fè sa, ou fè l. Ok? Si yon moun fè w sa, stope relasyon sa avan li pa blese w pi devan. Paske pi devan ka pi mal. Pi devan ou pral fè tèt ou mal, pi devan w ap vin twò atache ansanm avèk moun sa. E pi devan li p ap bon pou ou ditou. Ni pou ou menm, ni pou moun sa. Paske moun sa ka vin rann ou trè, kijan m ka di sa, trè mechan. Moun sa ka vin rann atitid ou chanjant. Paske li menm li vin mete w nan pozisyon sa. Pa kite moun chanje w nan okenn manyè. Ok, nan okenn manyè, pa kite moun chanje w, paske moun pa la pou vin chanje w, moun la pou asepte w jan w ye avèk tout kalite, tout defo. Moun nan rete l ap pale ansanm avèk ou, bip, li retire kò l sou ou san ou pa fè l anyen, san ou pa gen okenn motif, jis paske l anvi fè sa, ou menm tou retire kò w, li retounen bloke l. Paske pi devan, si l te renmen w vre, si l te respekte w, li pa t ap aji konsa. E sa m te pote pou nou jodi a, m espere nou va renmen videyo sa. Pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Fè videyo sa rive lwen, paske gen yon pakèt nan nou k ap sibi sa, ki pa vle pale. E lè moun nan retounen sa, n ap soufri pa anndan, nou asepte jis paske nou renmen moun nan san nou pa konn siyifikasyon mo respè. Se yon gwo bagay. Depi pa gen sa nan okenn relasyon, nan amitye oubyen nan lanmou, fuyez-vous. Bye mes amours, se te Tayola Luchadola nan seri sa. Bye bye!